Mwen salye tout moun, depi w tande vwa sa ankò yon fwa se Robenson Trading ki rantre lakay ou. Jodi a nou fon ti pase jis pou nou kontinye pote yon ansanm enfòmasyon ke nou jije ki enpòtan sou dosye vòl Copa Airlines yo an espesyal. Yon ansanm de nouvote, yon ansanm de kote ke Copa Airlines aktyèlman ap opere de vòl, ki anpil moun ap fè depale anpil sou sa, defwa petèt rele ajans oubyen liy ayeryèn nan tou, men petèt moun yo pa konnen oubyen pa konprann twòp sitiyasyon de vòl ke Copa Airlines ap opere pou le moman yo. Se nan optik sa a ke nou chwazi fè ti videyo sa a ki tou kout, men ki gen yon pòte entènasyonal tou, paske gen yon ansanm de ayewopò, espesyalman Lèzetazini Damerik, ke Copa Airlines an espesyal li pa aksepte lajan, lè n di lajan, li pa aksepte pagamento, digamos assim, li pa aksepte pèyman an pyès de monè, se espesyalman kat kredi. Nou pral ba w lis ayewopò sa yo, e se si ou menm ki petèt enpasyante, malerezman kowonaviris la mezanmi li mete tout moun an reta, li, m te ka di, detwi rèv oubyen planifikasyon anpil moun, vi avèk enpak ke l genyen nan mond lan. Li touche Copa Airlines e tout, prèske tout lòt konpayi ayeryèn yo, pou n pa di tout. Men, nou espere ke n ap pran prekosyon e sesi de jou an jou l ap diminye a menm fen ke li fini e sesi pou tout aktivite yo reprann nòmal. Avan menm ke n kòmanse videyo a pou nou espesyalman trete tèm oubyen sijè ke n chwazi trete ladan l lan, nou tyen aske nou koube n byen ba pou n salye tout abòne nou yo. Ou menm ki poko abòne, m espere ke moman sa a se moman ideyal ke ou ta sipoze ban nou love lan. Men m espere tou ou menm ki son abòne w ap eseye pataje l pou fè ke nou atenn plis moun, pou fè ke nou atenn plis sipò pou ke n kontinye travay lan. Paske petèt enfòmasyon an gen dwa pa itil ou menm a 100%, men l gon zanmi w li itil. Ou gen dwa pataje enfòmasyon an ak yon moun, poutan li te an kèt oubyen m te ka di li te an rechèch de yon tèl enfòmasyon. Ebyen jan n di a mezanmi, vòl Copa Airlines ap òganize pou le moman yo, ki vòl yo ye? Anpil moun di bon Copa Airlines vole, yo pa ka pati. Fò n di nou mezanmi gen plizyè tip de vòl. Vòl nou pran dòdinè, yon moun ka sòti Ayiti, w ale Lafrans, w ale Etazini, w ale Kanada et autres, sa yo se son de vòl komèsyal. Ok? Vòl komèsyal, se yon vòl, m te ka di, vòl òdinè. Kounye a, vòl Copa Airlines ap fè pou le moman yo, mezanmi, yo pa vòl komèsyal. Se son de vòl imanitè. Ou gen dwa toujou di, si yon moun gen vòl imanitè, kòman ke l fè gen biyè davyon nan men l? Li senp, pa gen vòl san w pa gen biyè davyon. Petèt, omwen ke te kapab gon kontra antre yon leta a yon lòt leta. Digamos assim, tèl peyi, pa egzanp, ann pran yon egzanp. Te gen dwa gon kantite fransè, oubyen yon kantite ameriken, oubyen yon kantite ayisyen, oubyen brezilyen, whatever nasyon, pou n pa fè diskriminasyon, ki bloke nan yon lòt peyi. Yon peyi chwazi fè yon kontra avèk yon avyon pou al chèche moun sa yo. Sa se kad yon vòl imanitè. Men lè sa a, moun yo pa oblije gen tikè nan men yo. Paske yo gen yon ansanm de enfòmasyon ke liy ayeryèn nan bezwen ke gouvènman sa a ki an chaj pou al pran moun nan founi deja a liy ayeryèn nan. Sa se yon posibilite ki pa rive fasil. Lòt posibilite a, se ke vi avèk kowonaviris lan, gen moun ki ka di non, men mwen menm m p ap kite resòtisan m deyò. Èske w konprann? Kòm li di l p ap kite resòtisan l deyò, men jan negosyasyon yo fèt la, Copa di enben pa gen pwoblèm. W ap aksepte yon vòl imanitè, ou gen tan resòtisan, n ap bay tan biyè, tan kòb, tan kòb. Eksetera. Petèt anpil moun gen dwa di, bon, Copa pa fè vòl pou Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn et autres. E malerezman, nan lis zòn oubyen rejyon ke Copa Airlines ap opere vòl yo, Ayiti pa ladan l, Repiblik Dominikèn tou pa ladan l. Ok? Malerezman, se pa sa n ta swete, men se sa li ye, fò n di l. E, bon, jan n di a mezanmi, yon vòl imanitè, pou plis konpreyansyon, se yon vòl dirjans. Se yon vòl dirjans, se yon vòl emergency. Ok? Pou n kontinye, moun ki poko abòne videyo a, m espere, moun ki poko abòne kanal la Dika Mosesi, m espere ke videyo sa se pou ou li ye tou. Ou menm ki poko abòne, eseye klike sou ti klòch la pou kapab genyen tout dènyè notifikasyon yo. Imedyatman ke n lage yon videyo, w ap kapab jwenn li an premye lye. Gon lòt enfòmasyon ki gen, ki sanse gen yon pòte entènasyonal, espesyalman sou Lèzetazini Damerik, ki se yon lis ayewopò ke Copa Airlines pa aksepte lajan kòm fòm de pèman. Poukisa? Dèfwa, lè ke liy ayeryèn nan, ou gen dwa fin fè yon tikè ou peye l nan èpòt lan. Ou ka peye l nan èpòt la. Men tou gen risk. Gen risk. Ou ka pèdi vòl lan. Sa se yon posibilite ou ka pa jwenn vòl lan ankò. E se si pri a tou kapab sipè elve. Way, sa vle di gen risk. Men, non zòn sa yo, oubyen vil sa yo, oubyen eta sa yo, rejyon sa yo, digamon sa si ke n pral site la yo, Copa Airlines tou senpleman aksepte katon kredi nan men moun sa yo, sa yo rele credit card la. Si e sèlman si pa gen credit card, malerezman ou pap ka vole nan Copa Airlines. Sa se dènye desizyon ke l pran. Petèt si l te pran l sou Ayiti mezanmi, bon, bagay la t ap bwa mare, li t ap tèt chaje paske nou konnen sitiyasyon lakay nou. Katon kredi, se vre gen moun ki genyen l, gon kantite moun ki genyen l, men èske katon kredi an aksesib a tout moun? M panse kesyon sa a rete pou ou, ou kapab ekri nou nan kòmantè pou di m sa w panse de katon kredi an Ayiti. Lis vil oubyen n te ka di rejyon oubyen eta, digamon sensi ke Copa Airlines pa aksepte lajan e li egzije katon de kredi pou fè pagamento oubyen pewòl oubyen pèyman, si w vle l konsa. Se premye vil lan se Boston, Lèzetazini, se Denver, se Fort Lauderdale, se Washington, DC, New York City, JFK, espesyalman, Las Vegas, Los Angeles, Orlando, Chicago, Miami, San Francisco, New Orleans, San Juan, Tampa, Montréal, Toronto. Sa e lis vil, oubyen m te ka di eta, oubyen rejyon, oubyen ayewopò entènasyonal ke Copa Airlines pa aksepte fòm de pagamento an espès de monè nan men moun sa yo. Bon, nou pa konn rezon an. Konpayi ayeryèn nan pran desizyon l, nou pa konn rezon an, e nou menm tou nou pa ka kòmante l. Youn nan bagay n ap di n mezanmi, bon, malerezman, kowonaviris lan li frape tout moun nan yon sans ou nan yon lòt. Ou menm ki gen yon moun mouri, ki gen yon moun ki viktim de maladi a, nou swete w kondoleyans. Men, youn nan bagay ki pi enpòtan, se ke kowonaviris lan vini jodi an, li prale demen. Sa vle di, m espere ke nou pran le maximum de prekosyon ki egziste, toujou respekte prensip dijyèn yo pou ke nou menm, apre kowonaviris lan, nou kontinye vi oubyen jwi lavi nou, viv lavi nou, reyalize rèv ke n te genyen. Mèsi anpil, an efè ke ou te pran yon ti tan pou te gade videyo an. Ou menm ki poko abòne m espere se moman ideyal la pou ta fè sa. E ou menm tou ki ap gade l nan moman pa bliye ban nou yon ti like, fè pataj yo pou nou paske sa ap itil nou anpil. Mèsi anpil se te Obenson Maurice Obenson Trading sèvitè pa w lan. Mèsi anpil.